Medam, mesye, sali, bonswa, byenveni sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou vin esplike w espesyalmente kèk pwen k ap fè aktyalite nan mond sa. Kòm pou nou kapab vin esplike w la kòman tout bagay ap mache espesyalmente nan mond la, medam, mesye, vrèman enpòtan. E nan moman ke n ap pale avèk ou a la, E n ap mande w si w fèk parèt sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat, n ap ankouraje w pou w kapab fè sa. Pa bliye abòne avèk nou, epi kite yon kòmantè, di n espesyalmente kisa w panse de travay sa ke n ap fè isit la. Nou remèsye w dèske w fè sa, epi pa bliye pataje jounal sa tou pou tout moun ke w genyen kapab vin e fè yon manb de espesyalmente jounal sa. Mèsi. Medam, mesye, gon gran dram ki pase nan fwontyè a. Isit la, nou toujou kanpe pou nou esplike tout Ayisyen. Jis kilè ke n ap konnen ke nou pa gen pèsòn? Paske militè dominiken tiye yon ti malere ki pa gen anyen pou l wè avèk anyen, yon ti malere k ap kondi bourèt li, k ap chache manje li, ebyen ke militè dominiken yo vide misye anba katouch. Lè yo fini, yo repòte yon vèsyon espesyal ki ale a yo menm, talè yo mete ke malere a te rale zam sou yo, oubyen ke l te anvi fonse sou yo, oubyen ke l te anvi antre, paske pa gon pwen dirèk, e yo pa bay li egzakteman jan bagay la pase a. Men mwen menm, kòm yon moun k ap ede nou konprann kèk bagay, si se yon lòt moun yo te prezante, yo te di jan bagay la ye a, medam, mesye, nou t ap kwè se vre. Nou ta di manso men nou l te kase vre. Men ti malere sa a avèk bouwèt la a, ata menm gen plizyè dominiken ki di ke yo pa kwè ti malere sa a te gen zam paske anpil dominiken rekonèt ti malere sa a se antre ke l konn antre achte ti bagay pou l soti pou l al vann, pou l al pwonmennen nan bouwèt. Se yon fason ke pou l chache manje pitit li. Ebyen ke, m pa konn kisa k pase avèk militè yo, paske n konnen ke militè dominiken yo toujou ap, depi w ap soti fò w gen yon 25 ou 30 goud, nan moman la pa ka fè de 25 goud, se 50 goud pa pli ba, paske tout bagay chè. Ebyen ke, m pa konnen kisa k vin pase, gen lè ke Ayisyen an pa t bay kèk 25 goud, oubyen kèk 50 goud, e ou konnen, gen anpil Ayisyen ki pa gen fòmasyon. Men se pa fòt yo, se jan ke n leve. E depi w pa dakò pou yo ba w enfòmasyon pandan se tan ke ou pa gen enfòmasyon oubyen ou pa dakò pou yo ba w fòmasyon, paske gen de bagay diferan. Gen enfòmasyon, gen fòmasyon. Ou pa dakò pou pran fòmasyon menm lè w gentan gran, ou, waw, gon pakèt lè, gon pakèt bagay ki rive devan w, ou p ap ka mete yo nan plas yo. Ebyen ke se sa ki arive fèt. Ayisyen an yo fin fizye l, yo janbe nan bò Ayiti a, yo rale Ayisyen an, yo mete l anndan pou yo kapab montre ke se yo Ayisyen an se e pwoblèm li t ap chache avèk yo ki fè yo fizye l. On ti malere, medam mesye, ki ap chèche lavi. Bagay sa yo, se bagay sa yo avè se lè m wè yo ki fè ke gen de lè fòk nou wè jounal isit la sou Haïti Débat etan byen sou Débat sou Vérité se jounal ki diferan avèk plizyè lòt jounal. Paske isit la nou pa vin di sa ou anvi tande, sinon nou vin esplike w egzaktamente kòman bagay la ye. Li gen yon bagay se sa ke w anvi tande. Talbot ou panse se li k ap retire w nan sitiyasyon an. Non, se pa sa w anvi tande a. Sinon se sa k pou fèt la. Oye! Bon, ann pase nan lòt pwen ki pi gwo, ann kite pwen sa la, sa fè m mal. Ayisyen an mouri, yo fizye l e yo pran l, yo antrave l, menm jan avèk sa ke yo te fè dimanch la, nan Mèlkado. Kisa yo te fè? Yo te pran Ayisyen, yo fin fizye Ayisyen an Mèlkado, lè yo fin yo konnen sa pral fè bri, yo mete l nan machin y al avè l. Yo te fizye l bò kou. M te vin avèk sa, men jounen jodi a, Ayisyen sa yo fin fizye l, epi yo rantre avè l, yo mete l nan machin pou y al demoutre, epi yo rann vèsyon pa yo, epi tout jounalis ap di men sa Ayisyen an te vin fè, kòm Ayiti nan moman la gen yon pakèt, kòman m te kapab di sa, prizonye k lage, yo bay Ayisyen an pote 50 mil chay ke menm yonn nan yo l pa ka pote. On ti malere. E gen plizyè Dominiken ki ap reyaji, k ap aji sou dosye sa a, ki di, bwèno, E jan ke yo bay pati sa yo, moun ki ap moutre a la, ke anpil moun di ke se achte misye se ti bouwèt li l konn kondi, yo pa kwè ke sa ke militè dominiken yo ap bay la se sa. Men pandan se tan gen dominiken ki di sa, pandan se tan dominiken sa yo di sa tou, dominiken sa yo pran anpil calumniador. Lè yo pale de calumniador, yo pale yo mal anpil, di ke yo pa vle defann sou patria. Defann lapatri pa vle di ke pou fè manti, pou ap fè yon seri de bagay ki pa sa. Men gen yon bagay ki di toutan menm kabrit gade mèt kay anvan l pa antre, se paske yo gade wè nou pa gen pèsonn ki fè ke yo kapab fè tout sa y ap fè. E byen ke lòt jounalis parèy mwen yo tou anvan ke gen de lè nou kondane yon Ayisyen bat pou nou konprann vèsyon yo byen, paske gen de lè Dominiken yo menm konn fè yon seri de zak malonèt epi yo mete l sou Ayisyen yo, paske depi yo gentan di Ayisyen tout moun pa di Ayisyen paske nou pa gen pèsonn ki pou vin di se pa Ayisyen. E konsa tou menm jan depi yo di Ayisyen, jounalis se Ayisyen yo tou pral di yon Ayisyen touye kon Dominiken avè l Ayisyen sa pa konn anyen pou ki nan sa k pase a. Vèsyon yo, nou konn dominiken yo, yo gen lang, yo gen langaj, yo gen tout bagay nèt. E reyèlmente lè yo di yon bagay, pa gen pèsonn moun ki ka vin defann sa ke yo di a, vin fè ke lè yo di yon bagay, sa yo di a, se li ki ekri, se li ki pibliye nan tout jounal e se li tout nasyon tande tou. Desil, kilè n ap soti nan sitiyasyon an? Mo sa se yon mo m p ap janm bliye. Enben kite m di w ke m pa ko konnen, m pa konnen, men bagay yo vrèman difisil. Ahora n pase nan yon kaso, medam mesye nou konnen ke i gen yon gran prizon ki rele Guantanamo, bella. Gran prizon sa, se yon prizon ke yo fè espesyalmente pou yo mete rebèl, solamente. Nan prizon sa, dapre enfòmasyon ki soti espesyalmente Ozetazini, nan moman la y ap repare prizon an pou yo kapab pran, mete migran ayisyen. Tande byen wi sa m ap di la. Y ap prepare prizon Guantanamo a, y ap fè yon seri de reparasyon, y ap prepare l pi laj paske yo konnen ke yo pral met anpil migran ayisyen k pral sove kite peyi a nan ti tan k ap vin la a paske yo fè konnen jan bagay la ap demare Ayiti la, bagay la pral vin 4 fwa lavalè pi mal. E pandansetan yo menm wi yo konn sa y ap fè a. Yo fè konnen bagay la pral vin 4 fwa lavalè pi mal paske Ayisyen yo pral bezwen kite peyi a, paske Ayisyen yo pap dakò avèk manm caricom sa ke l ap di a, e egzaktemente bagay yo pral devan dèyè, Ayiti pral gen wèlga, e pandansetan yo menm wi yo konn sa y ap fè a. Kisa y ap prepare pou nou? Prizon. E sa m kapab di nan dosye sa, medam, mesye, m panse nou rive nan yon kafou la. Nou rete, nou pa gen okenn bagay, nou pa ka fè bak. Nan kafou nou rive a, gen 2 sèl bagay nou ka fè. Se apiye chemen nou espesyalmente ki kapab mete nou soti. Ant nou soti oubyen nou plonje nan tou nèt. Sa m vle di pa la? Caricom pa kab deside, medam, mesye, wè bagay ki pi gwo, yè m t ap tande Moïse Jean Charles k ap pale, k ap fè yon diskou. Caricom pa ka deside, medam, mesye, pou l pran sektè prive pou l ap al vin bay an tèt peyi. Lè w bay yon, lè w pran manm nan sektè prive a k pral vin premye minis, medam, mesye. Nou genlè pa konn sa sa vle di lè w pran manm nan sektè prive. Tout milyonè yo pral, yo pral debake sa yo vle Ayiti, leta p ap jwenn yon goud paske se yo k ap debake. Kounye a pa gen okenn lwa ke yo pral siyen pou yo peye taks. Kisa w vle di pa la? Nan ki kote, nan ki ane, nan ki peyi ou wè sektè prive konn an tèt peyi? Hein? Donk si sektè prive yo, se yo k ap enpòte tout sa k ap vann Ozetazini, se yo k ap achte yo vini. Kounye a lè yo vin an tèt yon peyi, kisa w konnen k pral gen? Yo pral moute bagay yo jan yo vle e yo p ap peye taks. Peyi a pral vin 10 fwa lavalè pi di ke jan ke li a. Sa a se yon pwen ke Moïse Jean Charles te toka. E mwen menm lè m ap tande l, m vin fè analiz pa m anndan l, m wè reyèlmente Moïse Jean Charles te gen 10 fwa lavalè, li te gen 10 rezon ki pou l te di sa ke li ye. La única manera pou mwen pou Ayisyen soti nan sa ke li a, se fon sèl epi a la buena a la mal fè m sa nou te fè lè ke nou te met Michel Martelly sou pouvwa a. Paske Michel Martelly te konnen menm li menm li te konnen ke li pa t prezidan. Michel Martelly pa t gen nan eleksyon an, ebyen kisa pèp la te di? Pèp la lè sa te kase plizyè biznis, yo sèlman t al chache rach ladan avèk manchèt. Yo pa t al pran anyen. Yo di kèlkanswa jan ke li ye a, Michel Martelly li prezidan Repiblik Dayiti. E reyèlmente, si nou vle tou, kòm se nou k ka retire tèt nou nan sa nou ye a, si nou vle tou, nou ka fè menm bagay la tou. Nou ka di kèlkanswa sa ki genyen, Guy Philippe se li k ap vin dirije peyi Dayiti, Caricom pa ni yon mèd an bon kreyòl pou Caricom ap vin deside pou Ayiti. Kiyès nan nou menm ki ka deside pou Caricom, ki ka deside pou Ozetazini, ki ka deside pou lòt? Toutan nou poko dakò pou n di non, non, afè de bagay Caricom sa, Core Group sa, sa fini anndan peyi a. Dja nou rive nan yon kafou, nou wè klè, nou wè kòman tout bagay prale, enben menm moun sa yo nou retire sou pouvwa a, bon se menm yo menm ankò ki di ke yo pral ban nou yon lòt moun, e se yo ki te ban nou sa. Èske w panse n ap soti? Non. Ebyen ke pou n ka soti, soti a se nan men nou ke l ye. Se kontinye mobilize Pa gen okenn 7 moun nan 7 manm ki se joker k pral bagay. André Michel ou ki fin vòlè plis ke 500 milya milyon dola a tout Ariel Henry kounye a menm André Michel sa ap prepare moun pou l voye pou l pral vin repo kòman ranplase nou. Si nou vle tout bon pou nou soti nan sitiyasyon an nou sipoze kanpe 90 pousan dèyè Guy Philippe pa gen anyen k ka fè Guy Philippe sot sou pouvwa. Ok la pa moute sou pouvwa paske se pèp ki mande. Eske peyi a pou Ozetazini li ye non. Eske nou pa yon peyi lib wi. Kòman Ozetazini pral di non? Li pap kapab. Men pou sa fèt, se avèk fòs pa nou. Se nou menm ki pou deside pou nou pran desten nou an men. Pou sa kapab fèt. Nan Repiblik Dominiken te rive yon lè li te pi mal pase nou. Ebyen ke kiyès ki te ladan sòlda ameriken? Se yo menm ki tap dirije. Ebyen al final Dominiken yo di non non, yon peyi lib, depi yon peyi lib, li pa gen pèsonn ki ka pran desizyon pou li ke non se a moun ki ret nan peyi sa. Ke l te pran bon desizyon, ke l pa t pran bon desizyon, se moun nan peyi sa ki kapab pran desizyon. Ou pa wè caricom nan sa caricom vini l ap fè la a, nan sa l ap di a, pa gen anyen, yo pa di yon pwen ki ap bon pou Ayiti. Yo triye espesyalmente, yo vin avèk pwen pa yo. E tou yo vin, yo tou vin ak yon seri de pwen sou tab la pou yo moutre w pou w ka patisipe nan sa, fò ke ou asèpte avèk kèk pwen ke w konnen ki pa bon pou peyi w la. Kounye a la nou esplike w yon lòt tèm. Bon si nou ta vle ale pi lwen pou nou ta fè yon, pou nou ta fè yon ti deba tou piti. Yon moun ki kapab, ou kapab fè yon kòmantè si m, bon, m pa konprann, si m, si m twonpe, n a di ke m twonpe. Men kòm mwen la pou m ede nou konprann kèk bagay, pase pandan se tan m ap ede nou konprann kèk bagay, men mwen menm ki mwen menm, se pa paske m konnen pase nou. M toujou mete m byen ba pou m kapab di tout sa ke m ap di. E m pa pi fò ke tout moun, non. M kapab m gon nivo, m gen yon bagay ke m ka di, e m panse se li k bon, kon Domini Abel m ka twonpe m. Men m pa konnen si m twonpe m avèk si m pa twonpe m, sa se nou k pral deside bagay sa nan kòmantè ke nou pral mete nan videyo a. Nou gen espesyalmente Donald Trump, ke lè ke l kite pouvwa a, konbyen de pil moun mouri paske yo jwenn li ap kominike ke l te vle fè menm jan avèk Vladimir Putin pou te gen yon sèl prezidan Ozetazini. Anpil moun mouri, anpil zam bay. Donald Trump pèdi li pat vle remèt pouvwa. Yo jwenn Donald Trump voye tiye anpil moun. Bon sa k pi rèd la, yon seri de dokiman ki te ekri, pase chak prezidan ki fini manda w ap kite pouvwa ou pa gen dwa pran yonn nan dokiman sa yo ki nan pouvwa ou sa ki nan palè a. Paske dokiman sa yo sipoze rete la, chak prezidan k moute, ki ekri yon seri de dokiman, ki fè yon seri de travay, tout dokiman sa yo, yo gen yon kote espesyal nan palè a pou yo mete yo. E gen sekrè ki anndan yon seri de dokiman, pèsonn, pyès nasyon pa dwe konnen yo, espesyalmente de Ozetazini. Ebyen medam mesye, Donald Trump pran tout dokiman sa yo l al mete lakay li. Se pi gwo erè ke Donald Trump, yonn nan erè yo ke Donald Trump fè. Li pran tout dokiman yo an gwo ponyèt li voye sere yo lakay li pou pèsonn lè y ap chache, pou pèsonn pa vin di, men sa k te ekri nan konstitisyon, men sa k bay. Li fè l an gwo ponyèt. Bon, sa vin soti nan lari, bon gen plizyè lòt peyi, Lachin te vin dekouvri kèk nan sekrè Lèzetazini. Bon, bagay sa yo te vin fè yon pakèt pale anpil, yo te kon oblije vin bloke rezo a rapid paske kèk sekrè t ap soti deyò. E pa de koze k te gen anndan bagay sa. Sa m ap pale w de yonn nan ka. So, antou, kantite ka ke Donald Trump te fè ki pa t sipoze fèt, li te moute yon total de 38 ka yo repwoche Donald Trump pou li. Donald Trump pase devan e chèf Lèzetazini plizyè fwa, jiske si Donald Trump ap jije. Donald Trump fè bagay pou l te ka kondane, men yo pa kondane l paske yo gen la rezèv, paske Donald Trump se li menm ki pral prezante pati repibliken an. An bon kreyòl ou se a pati blan. Enbesil! Donald Trump, tout moun di se li ki pral fè plon siman prezidan. Se li ki an favè la. E yo pa gen yo, apre li te gen 38 ka ke yo te repwoche l pou li pou l pase devan lajistis, paye konbe de milyon dola avèk lajistis ameriken. Bon, nan moman ke n ap pale avèk wa la, Donald Trump se li ki kandida a la prezidans nan Lèzetazini. E sin embargo, Nou gen Guy Philippe, sèlman ke yo mensyonan non l di ke nan blanchiman lajan. E yo pa jwenn yon goud nan kòb ke yo te di ke l ap blanchi a. Yo pa jwenn ni sou kont li, ni anyen. Men nan prizon Lèzetazini, fòk ou asèpte depi ou gentan pri le prizon an, fòk ou asèpte ke ou koupab. Ebyen ke Guy Philippe pou l te ka alèz, li oblije te deklare koupab, menm lè ke l pa t foure men l nan anyen, paske m pa ka, e pa mwen ki pou di l pa t foure, paske m pa t la, osea menm lè ke yo pa t jwenn li nan anyen. Li oblije pran 5 an prizon, li limpia, li vin nan peyi l. Bon kounye a, caricom mete sou tab la, kèlkanswa moun ki te pase nan prizon, li pa gen dwa vin e sou, li pa ka vin fè prezidan peyi l. E Donald Trump ki gen 38 ka ke yo repwoche l pou li, kòman Donald Trump nan moman la a, se li ki an favè k pral fè prezidan Repiblik Dominiken an 2028 la? Ki kandida la an 2024 la nan plonsiman eleksyon yo la, se li menm yo wè man somèy nou, yo pral yo vle vote pou li pou li vin fè prezidan repiblik de prezidan Ozetazini. Enton se Guy Philippe menm dèske li gon ide, li gon ide pou li tire peyi a nan sitiyasyon ke li ye a, e ke tout moun tande ke nan fason ke li pale, yo di non non pènate, si nèg sa vin prezidan, Li ka fè menm jan avèk sa Nayib Bukele fè a wi. Anpil nan nou vòlè tann tou lajan, nèg sa ka mete nou nan prizon. Nou pap gen dwa pou nou vòlè jan ke nou te konn vòlè ankò. Ebyen nèg sa a nap bare l tout kote pou l pa pase. Epi sa k pi mal la, on pakèt Ayisyen met ansanm avèk blan yo pou yo bare nèg la toupatou pou l pa janm konn vin fè sa k rele prezidan nan peyi l. Oswa premye minis, eksetera, eksetera. Men, m pa konnen sa m te di nou an. Si m twonpe, n a di m twonpe. 38 ka ke yo repwoche Donald Trump, nèg la ap mennen kanpay, li pa gen okenn pwoblèm anndan peyi l, bon imajinate. Men nèg la menm yon nèg ki t al nan prizon, yo pa jwenn li anyen, yo repwoche l, yo mennen l nan prizon, apre l fin boule pèn li, li lage san okenn pwoblèm, li vin nan peyi l. Bon, kounye a pou di m ke nèg sa li menm li pa ka patisipe nan eleksyon nan peyi l. Sa m vle di pa la? Sa vle di ki bagay m ap di nou, bagay yo tèlman klè devan nou, yo pi klè paske yon pase yon dlo kokoye. Yo tou demoutre w ke yo di non non, nèg sa m p ap dakò pou l vini, si l vini, l ape tire, l ap moutre pèp la twòp lespri, nou gen dwa pa ka kontinye fè sa n ap fè nan peyi a. Enben, ann pran yon ti egzanp tou piti. E se menm sa k te pase an Salvadò. Aktyèlman, prezidan, e bon pati k te sou pouvwa a, ki sot nan eleksyon la avèk Nayib Bukele, i sa ka 7 pousan, Nayib Bukele sa ka 67, non, non, 67, non, 87,63 pousan. Ok, prezidan ki te sou pouvwa, ou se a pati ki te sou pouvwa, ki t ap bay bandi yo zam nan, li sa ka 7 pwen pousan, Nayib Bukele menm sa ka 87,63 pousan. Sa vle di pèp Salvadò la, èske se kòb Nayib Bukele te ba yo? Non. Pèp la wè klè, yo wè moun k ap delivre yo. Yo wè moun ki vin etire yo anba sa k yo te ye a. Yo di non, Nayib Bukele l ap kontinye sou pouvwa. E sa k pi rèd la k te m di nou yon bagay, pati Nayib Bukele a ap fè plis ke 60 an ap dirije Salvadò. Aktyèlman la, 5 an sa l pral pran la a fè 10 an. Aprè 5 an sa, dam ki kenbe pou Nayib Bukele a, li gen tout chans li pou l al nan eleksyon pou kò pou plas prezidan. E si l ale, li fasilmente l ap fè 10 an sou pouvwa. Nayib Bukele ap fè 10 an, l ap fè 10 an. Aprè l fini, si Nayib Bukele pa tounen ankò, Nayib Bukele gen tout chans pou l voye madanm ni ki pral vin fè 10 an ankò sou pouvwa. Paske yo moutre byen klè, se sèl yo menm ki te ka retire pèp Salvadò la e l retire l. Ebyen kite m di nou yon bagay, Nayib Bukele te pran nan menm kou a tou. Se tout pèp Salvadò la ki te leve anlè, ki te leve, ki te di non, Nayib Bukele. M ap gade yon lè ke tant nan kongrè a, nan chanm sena a, pèp la fè kasi demi jou yo di wi fòk yo bay Nayib Bukele yon lwa ke li t ap mande li ap vire li ap tounen. Pèp la fè demi jou met palè a nan mitan. Ebyen ke al final yo te oblije bay Nayib Bukele lwa sa ke l te mande a. Gen bagay ki avè sens nou pa ka nou pa chache l paske nou gen m la pou m chache l pou nou m pa gen okenn pwoblèm. Pou n ap gade tout sa pèp la fè pou Nayib Bukele te ka vin nan plas sa l ye la. Men Nayib Bukele pa twonpe yo. Nayib Bukele vini e la li fè tout sa ke li ta sipoze fè pou l tire pèp sa e nan sitiyasyon sa ke li ye la. Ahora, konben moun nan moman an ki vle kanpe dèyè Guy Philippe menm lè anpil pèp yo asèpte Guy Philippe? Konben moun ki vle jiskensi pou nou kontinye manifeste? Ki pou vin nan moman an ki pou di non, dèske m renmen Guy Philippe m ap toujou kanpe dèyè do l, m ap sipòte l, pa gen pèsonn 7 manm vòlè k ap retounen k ap vin la nan sou mouvans ankò ke non se a Guy Philippe. Konben moun ki asèpte kèlkanswa jan ke l ye pou n leve pye nou, pou n di non non pelate, Guy Philippe sipoze vin fè prezidan Repiblik Dayiti pou l retire nou nan sitiyasyon sa ke nou ye la. Konben moun ki pral di non non, m pa pral vin chache 1000 goud, kite m ret la, m p ap vin chache 1000 goud pou m kapab kite yon lavi miyò demen se pou pitit mwen kapab vin viv pou sa rete nan istwa. Nou gen pa sa, kout 1000 goud nou, depi nou jwenn li, nou bliye tout bagay. Men non, fòk nou eseye konprann medam mesye nou sipoze kanpe la, ant nou fè, ant nou tonbe nan tou nèt, osinon nou soti ke nan tou ke nou ye. Men desizyon an pa nan men pèsonn, desizyon an nan men nou menm pèp ayisyen pou n konn kisa n ap fè pou nou retire espesyalmente anganman sa yo k ap deside pou nou an, apre 30 an, 40 an y ap deside. Li lè li tan pou n di non, Ayiti pral gon sèl moun k ap deside pou li, li rele pèp ayisyen.